Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen avèk Jezi. Kòman semèn nou te ye? Kòman nou te pase wikenn nan? Pa bò kote pa mwen se sipè! Jodi an Fally pote pou ou yon tretman ou kapab retire kis ou menm k ap soufri depi lontan avèk yon maladi kis k ap lopital kou monte kou desann. Jodi an Fally pote pou ou yon tretman k ap ede ou. Pou ou kapab konnen kòman tretman sa fèt, kontinye gade videyo a jiska lafen. Avan ke nou kontinye, n ap envite ou si w nouvo sou chanèl mwen an, ale abòne, klike sou ti klòch la pou w ka toujou jwenn nouvo videyo mwen yo. Pou w fè tretman sa, w ap bezwen lay ki se yon antibiyotik. Li bon pou pran pil bagay. Ou menm ki gen timoun k ap touse, ou kapab brile yon ti dan lay ou ba li. Epi fèy lay la tou, po lay la kapab bouri tou pou fè remèd pou timoun yo. N ap bezwen jenjanm. Jenjanm bon pou estomak, pou moun gen estomak frèt, moun k ap krache tout tan. Menm fanm ansent yo tou nou kapab bouyi jenjanm lan. Nou bwè. N ap bezwen lalwa ki bon pou anpil anpil bagay ki se yon antibiyotik. Pou w fè tretman sa, w ap bezwen siwo myèl, w ap bezwen dlo cho. Men kòman w ap fè tretman sa. W ap bezwen yon tèt lay. W ap pran yo, kale yo. Men pa janm bliye lave men ou anvan w fè tretman sa paske si w ap chèche solisyon, w ap chèche gerizon, ou pa kapab kite mikwòb nan men w epi pou al fè bagay sa. Lave men w. Toujou tcheke anba zong ou tou lè w ap lave men w. Lave men w konsa, fant men yo, pou w kab retire mikwòb pou fè tretman sa. W ap kale li, byen kale, epi tou fann yo epi mete yo nan yon boutèy, w ap bezwen yon boutèy. Nenpòt jan li a, plastik oubyen kristal, ou mete l. Epi w ap bezwen yon bon mòso jenjanm. Ou kale l, epi w rache li, ou mete li nan po a. Epi w ap bezwen siwo myèl la, bon an, pur la, siwo natirèl la. W ap pran li epi w ap mete nan po a kan w ap fè tretman sa. Epi w ap bezwen dlo cho. W ap pran yon ti gode ki konn gen kafe yo. Sa depan de mezi e boutèy ou genyen an. Epi w ap mete yon ti gode oubyen demi ti gode, w ap mete li ansanm. Epi w ap mete l la pou 4 ou 1 semèn. W ap konsève l tankou yon konfiti. Epi apre sa, ou pase an aksyon, ou bre li. Men ou kapab bre li chak le maten. Bre li chak lè, chak le maten lè w leve, bre li avan ou manje pou kapab toujou jwenn maladi an, pou kapab manje ta. Se bagay natirèl, se pa konprime li ye. Li pa fè w anyen, oken defo, pa gen anyen ki pral deranje w ladan l. Okontrè, li pa menm bon pou, tretman sa pa sèlman bon pou kis, paske li gen anpil bon bagay ladan l ki se lalwa, jenjanm nan, lay la, tout sa yo se bon bagay yo, antibiyotik ki bon pou lòt bagay toujou kapab bwè yo le maten anvan ke ou leve. Ou menm sa depan, sa pral depan de ou menm, si w kapab bwè l chak jou, li ta pi bon toujou, men ka pran 3 fwa pa semèn, jan ke ou menm ou vle pran l, men chak le maten l ap pi bon. Ebyen zanmi mwen se tout sa ke te pote pou ou, tande konsèy sa yo, pran yo, pratike yo, fè yo jan ke mwen diw la. Mwen espere ke Dye li menm li fè entèvansyon, menm ke wap bwè medikaman yo, toujou mete espwa sèlman ke medikaman pral fè sa lap fè a. Toujou mete Bondye anvan nan tout sa ke wap fè. Paske nenpòt sa wap fè mete Bondye ladann pa gen mal ladann. Medikaman bon tou, men Bondye bon nèt. Ok? Se tout sa zanmi mwen te pote pou ou jodi an, m te kontan avèk ou nan videyo sa. Nan pran lòt videyo ankò. Pa bliye pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w, pou kapab, pou lòt moun kapab jwenn, pou kapab ede yo avèk maladi ke yo gen an. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Ke Bondye beni w, rete avèk Bondye, n ap wè nan lòt videyo ankò.